What's up, what's up, tout moun, sa se sa k ap fèt? Mwen tounen back ankò avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se Soulive Million ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Konnen, se yon period. Ok guys, so yeah, m tounen back ankò avèk yon lòt ti videyo pou nou. Ti konpri? Ok, so ti videyo jodi a, se yon try on haul li ye ankò. M te di nou sa deja nan lòt videyo. M te gade, al gade l, si w poko gade l. M pa konn ki videyo k pral lage anvan sa oubyen lòt la. Ok, so videyo sa guys, se yon try on haul ankò. Ok guys, so rad sa yo soti nan Ois, right? Ois? Yeah, Ois. Ois Sports Company, yo soti nan Ois, ok? Si w bezwen jwenn yo guys, ou ka ale dirèkteman sou sit la, w ap jwenn yo. Ok? Ois Sports, ok? Yo voye ti rad yo ban mwen pou mwen ka mezire pou yo. Ok, paske m gentan di nou deja, lè m tounen back lakay mwen, se nan espò sèlman m pral fè, m pral nan gym pou m al jere sexy m back. Ok, nou gentan konnen deja, avèk corona, epi tou, moun pa, moun travay la, m travay lakay mwen, tout bagay sa yo, mwen pa gen tan pou m al nan gym, and of course, Ivy tou pa ban m chans pou m al nan gym nan. So guys, mwen deside pou m, lè m rive lakay mwen back, mwen prale al nan gym nan, ti konpri, that's on period. Ok, so sa se yon two piece li ye guys, ok, materyèl yo vrèman gen elastik sou yo, ok, yo vrèman, yo elastik anpil anpil. M ap montre nou de piece sa, de piece sa, m pran nan size, ki size? Medium? M poko konnen, m ap di nou talè. Ok, m kwè m pran tout sa yo nan size medium. Pase, m te ka pran yo nan size small wi, but tout nèt vini nan size medium. Men sa fè m pa pran yo nan size small, pase m konnen m pral redi moute yo sou mwen lè fini. Lè m al nan gym nan tou, men m vire, si m ap fè yon ti spò konsa, ok, si m ap lave bouda m, m ap lage kò m konsa, mwen p ap kapab, ok? So, e poutèt sa m te pran yo nan size medium. So, ye, li vrèman gen elastik, ok? Yo vrèman stretchy, ok? So, si w se yon moun ki mete medium, ou ka pran yon small. Si w se yon moun ki mete large, ou ka pran medium. Si w se yon moun ki mete extra large, ou ka pran yon large met sou. Ok? So, dèyè a e konsa dèyè a ye. Ok? Dèyè a konsa. Alright. Ou ka al fè ti sexy ou, jere ti sexy ou nan gym nan. Jan w vle, pa gen moun k ap ba w pwoblèm. Ti konpri? Ok? Pa gen nèg k ap ba w pwoblèm. Fanm, nèg p ap ba w pwoblèm. Nou wè li, konsa li ye, m vrèman renmen l. Ok? And then of course, yo gen logo yo a la, Ois Sports. And then yo gen la tou, menm bagay la ankò. So, yo mete bagay yo la. Ok? So, ou ka al nan gym nan, ou kenbe nan mi an konsa, right, Jenel? And then ou start leve bouda w anlè, voum. Ok? Voum. Alright? Up and down, up and down. Ou ka al fè ti spò nan gym, ti konpri? Ou just leve, moute. Ouy! Sa tèlman fè m mal la. Ok guys, so, m jan m di nou, nou ka pran sa yo. Ou ka pran yo nan Ois Sport. Ok, nan sport sa ou ka pran yo. Jenel pa li? Ok, so, yeah, so m pral mete yon lòt ankò. Sa m vrèman renmen. Sa e youn nan rad yo m vrèman, vrèman renmen, m vrèman. Nou konnen m renmen koulè sa, grey. Ki jan yo di grey an kreyòl? I don't know. Ok, so m vrèman renmen koulè sa. So nou pral pati pou lòt koulè a, and then m ap vin talè. Ok guys, so Ok, so sa se yon lòt ankò, yon lòt gri. Ok, yon lòt gri ankò. M tèlman renmen gri, m pa konnen, se pa pale, ok? So yeah guys, so tout, m pran tout yo, tout nèt se nan medium yo vini, ok? So m ap desann kamera a pou m ka montre nou kijan li ye ankò. Ok, nou wè men fal mwen men wotè, m pa okipe nou. Ok, so sa se konsa li ye. Ok, montre nou kijan li ye. Sa e devan, sa e dèyè, of course. Dèyè a gen yon ti, m pa konn kijan yo rele l non, but li gen yon ti tou dèyè, I don't know. Ok, m pa konnen. But se konsa dèyè a ye, mwen vrèman renmen li, li vrèman leve. Menm si ou wè ou bagay konsa, li gen plan, li vrèman leve bouda w. Ok? Vrèman leve bouda w. So yeah guys, mwen renmen li anpil anpil, mwen renmen gri. Of course, tout materyèl yo stretch. Jan m di nou ankò, sa a ka lanmen w konsa. Si w ap leve fè, si w yon moun ki renmen leve fè, paske mwen renmen leve fè. So, si w pa bezwen fè anpil teknik, ou just pran sa a, ou mete nan men w konsa, dekwa ke pou sa yo ka ret nan men w, lè fini, w ap leve fè, ti konpri. Ok, w ap fè yon ti squat la tou, ou ka menm fè yon ti squat. Ok. Alright, menm bagay la ankò, ka leve. Ok? Menm bagay, menm bagay, menm bagay. Si w ap fè yon ti vole, ou ka vole, pa gen anyen k ap mache, pa gen anyen k ap vole, pa gen anyen k ap vole. Ok, ti konpri? Ok, so yeah, jan m di nou an mwen vrèman renmen, mwen renmen grey, ok? Nou ka wè kay mwen, kay mwen grey, kay mwen se gri, gri, no, I don't think so, m pa konnen. But yeah, guys, koulè sa m vrèman renmen, renmen anpil, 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 ok? And then pantalon yo stretch tou, nou wè? Pantalon sa li stretch. M gen stretch ladan. Ok? So next, ok? Next, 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 ok? Alright, so, nou wè ti wouj sa vrèman ban m konpliman, ok? Ti wouj la, m pa retire sa yo la nan paske, I don't know. Ok? Ti wouj la vrèman. Huh? 8:30 to 9. Ok, that's fine. Say, ok, so you can get the address. Ok, guys, so, guys, m vrèman, vrèman, vrèman kontan. M gon eksitman. Ki jan di l? M excited, ok? Paske, guys, m vrèman kontan, ok? M vrèman kontan. Ok, so sa se yon wouj grena. M pa konn si m byen di l, si m pa gen byen di l tou na korije, wi. Paske m konnen nou bon pou sa, ok? Sa se yon wouj grena li ye, anlè pye a se wouj. Ti konpri? You like this one? I like this one. But ti vant lan. Ok, so mwen renmen sa, nou ka wè jan sa ye, menm bagay la tou guys. M vrèman renmen li, vrèman leve bò bouda w. Ok, sa, li vrèman leve bouda w, menm bagay la tou. Sa fè yon ti sere m, m kwè sa yon medium li ye tou. But m pa konn si e sa, si m mete sa lanvè, oubyen dèyè do, m pa konnen. I don't know. Jenèl, m kwè sa k sipoze devan. Ah, m pa konnen. Youn ladan yo. Paske m wè sa kenbe m anlè, m kwè sa ak dèyè a. M kwè sa ak dèyè a, and then sa devan. Nou wè jan dèyè a ye? M pa konnen. Wè, m gen mete li lanvè. Non, e pa lanvè non, devan dèyè. Ok, so, but m still vrèman renmen li, li vrèman kenbe m, guys. Mwen vrèman renmen. Ou ka leve, fè tout sa ou vle avèk sa. Li... Ok, ou ka fè tout ti bagay ou vle avè l, guys. Li met ti vant lan, pa bliye pou kenbe ti vant lan, but si w ap leve ti pye w avè l, ok? But m pa ka leve pye m fò. Ok, but guys, m vrèman, vrèman, vrèman renmen li. Vrèman, vrèman. Moutre nou dèyè, kijan dèyè a ye. Ok? Dèyè a konsa. Dèyè a konsa. Ti konpri? Ok, guys. M vrèman renmen ti bagay sa. M pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann m al nan gym nan, ok? Pase sou Oasis? Ois. Ois, ok? Ois Sports pou ka pran pa w la. Ti konpri? Si w se yon moun ki renmen al fè spò, menm si w pa ka fè spò nan gym nan, ou ka toujou achte yo, guys, pou al kouri nan pak la oubyen mache nan pak la. Ou konnen, al fè yon ti mache, mache, al fè yon ti running lakay ou. Ti konpri? Tout bagay sa yo, ok? So, m gen yon lòt ankò m pral mezire and then n ap vini talè. But sa, mwen renmen sa anpil, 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 anpil. Vrèman, paske l vrèman konpliman kè m. Kò. Ti konpri? Bon. Ok, guys. So, sa e dènye, dènye, dènye a, dènye a. Mwen vin mezire. Si nou wè ti makiyaj la, menm si m ka wè l tou mwen menm. Ok? Si nou wè ti makiyaj la, sa pa vle di anyen. Ouf, m tired. Paske m te kòmanse fè videyo sa, guys, ban m di nou. M te kòmanse attempt pou m fè videyo sa semèn pase. But m tèlman gon lazy sou mwen, m tèlman gon paresèz nan kò m, paresèz, parese nan kò m. Videyo a pa t fèt. M fè makeup, m fè makiyaj mwen, tout bagay, videyo a pa fèt. But, m te fè makiyaj mwen, m te gon ti boul nan je m. And then chak tan m mete plim je a, m sanble yon moun ki gade konsa. Ok? So, m pa t ka fè videyo a paske m pa t bezwen gade konsa nan kamera a. Wè, pou y ap di konsa. Sa w gen nan je? Ok? Bagay sa. But sa yo, sa se yon mov. Hey, m manti wi, m pa di mov la byen. Sa, that's a, m pa konnen ki koulè sa ye an kreyòl. But, sa, m renmen sa tou. Tout rad yo voye a, m vrèman renmen. But nou konnen m renmen wouj grena. Se pa wouj grena non. Gri anpil, anpil, anpil. Nou va wè tout bagay se gri. Ok, m vrèman renmen gri. But tout bagay m di nou guys ankò. Nou ka pase sou sit la, nou ka pran pwè pa nou an, nou ka wè kijan l ye. And then yo gon ti, on ti, lè w al nan sou sit yo, m kwè yo gon ti, on ti chart. Tankou on ti ekri, yo ka, y ap mande w ki, konbyen w peze. And then si w pa konn size ou, y ap mande w konbyen w peze, ki wotè w. Men, y ap mande w konbyen w peze, ki wotè w, dekwa ke pou yo ka byen match ou, pou rad yo ka byen ede w. Pou rad yo ka byen antre sou ou, ok? So sa ankò, m pran tout nan medium, guys. M vrèman, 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 vrèman renmen yo. Ankò, pa bliye pase pa w la. Pase pran pa w, ok? So yo vrèman, ou ka leve pye w ladan yo, yo p ap chire, ou ka ouvè pye w jan w vle. So yeah, guys. So, e la m kite nan ti fen nan videyo a, guys. Mèsi ankò paske nou te ede m try on tout ti rad sa yo. Pase sou pou pran pa w la, Ois Sports, ou ka pase pou pran pa w la. Ti konpri? Ok, so, m gen m ale paske m di nou m pral nan fèt, fèt la gentan kòmanse, epi m la toujou, m ap avè nou. Ok? So guys, si se moun la, pa bliye pou abone a chanèl la, pou abone. E nou konnen deja mwen renmen nou anpil, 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 anpil. And that's on period. That's on Mary Had a Little Lamb, you feel me? That's on period. Mwen renmen nou anpil, anpil. Bizou. Bye.